M gon bon zanmi ki rele m ki di m, wè prezidan, w a fè kouran sa m wè w cho ladan. Si nou vote bagay sa, il va y avoir mort d'homme. Anyway, yon bagay ki bon pou devlope yon peyi, yon gwo franse gentan pale ladan. Pral gen mort d'homme. Hein? Kouran, wi. Si peyi a gen kouran, il va y avoir mort d'homme. Sa vle di zafè kouran, se tankou se nan kouran ke yo pral pran. E tout moun konn sa kouran vle di. Sa kouran vle di pou yon peyi. Men kouman pou ou menm ou pran yon djòb nan men yon pèp, ou pa ka, tankou mwen menm jodi a pou m al devan yon pèp m fin pran yon djòb nan men l pou m pè, jamè, kite djòb la, remèt li djòb li. Mwen la pou m fè djòb popilasyon an, sa vle di pou m sèvi l. Menm jan ou menm, w al nan eleksyon, ou pran yon djòb nan men moun yo. Ou pa ka vin nan Pòtoprens pou w pè, pou w pè kisa? Se pou kanpe, pou gonfle ponyèt ou, pou nou fè sa ki bon pou pèp la. Nou pa ka ap fè sa ki bon pou yon ti gwoup moun. Non, paske pa gen okenn kote k n ka ale avèk sa. Se menm jan tankou ensekirite a, jodi a. Tout moun ap di w zafè kabrit pa zafè mouton. Non. Ensekirite a nou tout konsène. Se pou nou mete ansanm pou n kraze l. M pa menm di pou n kwape l non, pou n kraze sa nèt pou m ale. Bon, e lè m ale kounye a? E moun m kite dèyè yo, sa w ap fè avè yo? M ta renmen konnen pou w di m sa w ap fè avè yo. Mwen menm nan, se pa mwen ki tèt chaje a non. Moun m kite yo. Di w bliye, menm jan ou gen moun, m gen moun tou. Sa w ap fè a moun pa m yo? Se pou w di m sa w ap fè avè yo. Se kesyon sa pou w reponn mwen. Se sa k fè kounye a, ou menm avè m, se pou nou chita pou tou de moun nou yo, nou antann yo ansanm. Ni moun pa m yo, ni moun pa w yo, nou mete yo ansanm pou nou konstwi yon peyi pou Ayiti. Paske pou jenès la, Ayiti nou reve a, se ansanm pou nou fè l. Se pa, m p ap kouri dèyè w, ou pa gen dwa kouri dèyè m tou. Di m konben, m tande nèg ap pale m de prizonye politik. Manti w ap fè. Ou konnen pa gen okenn prizonye politik nan peyi a. M pa janm arete pèsonn. M pa janm arete pèsonn pou politik. M pa janm pèsekite pèsonn. Paske mwen menm, mwen m di nou, se la demokrasi a la Jovenel. M vin la a, se travay m vin travay. Lè w ap voye wòch sou mwen, m pa menm gade w. Chak wòch ou voye, m sanble l. Mwen m vin travay. M met wòch la la. M p ap janm voye wòch sou ou. Vini. Vini pou n chita. Pou n konstwi peyi a. E sonje sa m di w. Ou gen anpil moun, m gen anpil moun tou. An nou mete yo ansanm. Ann mete yo ansanm pou n fè byen pou peyi a. M ap met moun pa m yo avèk moun pa w yo, lè sa n ap fè yon Ayiti, yon Ayiti cheri ke nou reve. Yon Ayiti kote moun Jan Rabèl k ap gade m, k ap tande m la a, se pa nan tou labou pou yo tonbe pou yo desann Pòdpe. Yon bidjè fin fèt nan palman an, bidjè a fin fèt. Epi sa w tande a, bidjè a anba bra yon nèg. Men gwosè katab nèg la, ki bò l prale si nou konnen? Men sa yo toujou di pou m pa di yo, m pa gen moun m rayi nan peyi a, nou konn sa. M renmen tout moun. Dayè m ta renmen moun ki rich yo vin pi rich. Moun ki pa ka manje yo pou yo vin manje. Epi m ta renmen sa ki nan mitan yo pou yo monte. Se sa m vle. Men lè bagay yo ap fèt tou se pou n pale. Paske ou menm bidjè a yo konn vin lakay ou avè l lè w sonje. A 11 è diswa, blap, y ap antre nan pòt dèyè pou al korije bidjè a. Paske bidjè a pa nan enterè w, li nan enterè pèp la. Fò sa sispann, se konstitisyon sa k fè sa. Ki fè Leta, kòman pou Leta ap fè yon bidjè pou l al kay yon moun avè l? Sa sa vle di? Tout moun pè di sa. E se sa k fèt anndan peyi a. Se li k fèt chak ane. Ou menm kòm prezidan, bidjè a vini, ou fin di, bon, oke, n ap al fè tèl bagay nan tèl zòn. Ou fin ranje bidjè a byen, epi lè bidjè k vote a vin jwenn ou, se tankou se yon bidjè w te voye sou de pye l, epi bidjè a ap tounen sou de beki. Men kouman pou l konsa? Li pa posib. Se pou pèp la, fò nou ouvè zòrèy nou pou n tande, pou n konprann. Ou wè si n pa retire tèt nou nan sa nou ye kounya, nou p ap janm jwenn opòtinite sa ankò pou n retire tèt nou. Fò nou reyekilibre pouvwa yo. Mwen menm.